sou nou, papa. Wi. Nou fèt ane. Monchè, m regrèt pa t nan fèt sa. Monchè, ou wè fèt sa, yo pouse m yon manje, yon dènye modèl manje. Ki manje, Bosi? Monchè, se yon bèl fèt. Yo pouse m yon manje gratine, kole ak lanwa, epi sòs pwa kongo. Ou wè jan bagay sa goumen. Woy! Woy, m pa t tande sa. Kiyès ki pa t la? A di ou panse mwen menm, Kòyò, on fèt ap fèt nan zòn nan la m pa la? Men bon, anraje monchè. Ou te la? Oh, kòman m fè pa la menm? On fèt de etaj li te ye monchè. Rete an plas. Te nan etaj anlè a menm, m te nan VIP, mwen menm Kòyò wi. M pa t nan fèt la? Ou pa pale, m kite w pale. Ou panse on fèt ap fèt nan vil la la, nan blòk la la pou m pa la? Ah monchè, ou anraje. M te nan fèt la menm. On fèt de etaj li te ye menn. E nan etaj anlè a m ye nan VIP m te ye menn. Ou t anba menm. E mwen pou di w kisa k te pase nan fèt sa monchè. Ah oh! Anlè a patizan gen de, wè gade, gen ti bagay de liks yo ap sèvi moun menn. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Gen seri de ti chanpay o chalimo y ap bay moun menn. Yo bay serye nèt monchè. Bon gon dènye bagay yo bay menn. Ou konn manje poul boure? Oh, chak jou m ap manje poul boure. Enben, ou wè sa yo te bay jodi a nan fèt la patizan gade. Lè m gade m on tab menn. E mwen pou di w monchè, lè m ap antre nan fèt la patizan, m wè tout moun se ti kouto nan men, ti fouchèt menn, epi yo pran liy menn. Mwen menm sa m parèt, m pran kouto m, m pran fouchèt mwen, tou e nan fèt m vini. Ou konprann? Lè m pran liy mwen, lè m rive anndan nèt sou tab la patizan. M ap tande w. Baz, M wè on tab men longè. M wè on bagay monte men wotè ladan l patizan. Epi lè m wè yo rale papye aliminyòm nan sou bagay la, lè m gade m wè on gwo elefan boure. Elefan boure ou di m wi? Wi menn! Oh, nan ki chodyè yo kwit li? Nan menm chodyè yo te kwit mayi moulen ou gratine kòl a pwa nwa epi sòs pwa kongo a. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil.